lagè, ki pa fè vyolans. Men, lè w ap tande yon drill, man, m kenbe ti fanm ou. Nan eta peyi sa ye la, se vyolans, Topson. Peyi an pa ka pran sa la pou le moman. Frè m, ou konn pwoblèm nou genyen ki fè n pa janm ka sot nan pwoblèm nou. Ou wè n toujou ap fè live e n fèk kare fè live. Ou konn pwoblèm nou genyen? Fòk nou ouvri je nou pou n konnen e reyalite a, men reyalite a devan zye nou. Reyalite a li gon fason pou abòde l, e li gon fason pou trete l, e li gon fason pou pote yon solisyon. Ou wè n toujou ap pale de pwoblèm. Lè n pale de pwoblèm, nou pa janm pale de solisyon, nou pa janm gen solisyon. N ap toujou pale de pwoblèm. Sa m vle di w frè m, pou n gon sosyete, fòk nou ka. Gade jan w mechan, gade jan w mechan. Menm chante w chante a Izo, ti bout pati pa w la, w ap mande delibere Matisan pou mwen silvouplè. Ou pa ta ka konseye misye sa tou? Jan peyi sa ye la, nou pa ka kenbe zam pou n bagay. Li ka chante lòt bagay. Pa gen bagay kenbe Galil nan geto a. Lè m kenbe misye, m fann tèt li a bal. M ap bwè san misye. Yo, sa pa bon. Sa pa fucking bon. Ok, ok, David B, David B, David B. Sa pa fucking bon. David B. Se pa le moman. Tande, David B. Drill lan pa bon, Topson. Tande, David B. Sa pa fucking bon, antanke ou menm ki pi gran, antanke ou menm ki pi gran, antanke ou menm ki gen plis laj ke misye lontan, ki fè eksperyans ke li lontan, ki wè gwo stage ke li lontan, ou frape l nan inbox li. Ou di l, bourik, talè, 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 ou di bourik, M pran nouvèl ke w son ti jèn k ap vini. Ou fè drill music. Mwen wè ou gen zye sou, ou gen dis, ou gen dat. Men kisa, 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 men kisa m konseye w. Men lè w parèt live, David B. M pa t fè l nan optik sa, m pa t fè l nan optik sa. Lè w parèt live, David B. Sur la vie de mon fils. Lè w parèt live David B ou batinen nèg la brother. E pa vre, wo. Nèg la son ti jèn li ye, di boul son timoun li ye wi brother. Se vwal wi k sonnen tankou yon gwo granmoun men son timoun bourik ye wi frè. Se pa pwoblèm timoun, anben ok m korije timoun nan pou l pa fè sa. Pase drill la fò l chante lòt bagay. Bagay kenbe zam peze kou l, m tire misye, m fann tèt li m fè san, m pile l, sa yo pa bon. Banm poze w kesyon, nan ki peyi serye frè? Nou menm nou kreye pwòp lwa nou, banm di nou pawòl menn. Moun mache selon lalwa. Mwen m wè nou menm nan etchenmay nou kreye lwa nou. Wè la, wè an Frans frè, yon peyi ki trè klasik. W ap wè, yo pa entèdi moun pou vin di konsa monchè w pa ka fè e rap sa, di se dat. Gen mizik, gen mizik, gen mizik yo pa pase. Gen mizik yo pa pase. Yo pa pase, yo pa pase ki bò, sou entènèt? Non, yo pa pase. Nan YouTube? Nan YouTube, nan YouTube, nan YouTube de France? Gen pousuit jiridik k ap fèt si gen de bagay ou fè. Frè m, nan YouTube de France, baz, poze tande men. Si n ap fè sosyete, ann fè sosyete pou nou respekte. Topson, Topson, ou konn sa n ap fè la? Jan mizikal sa pa bon pou peyi a. M ap goumen pou sa wi. Ki mizikal ki bon? Ok, mizikal ki bon pou peyi a, mete l deyò chanje peyi a. Apa w kòmanse fè l? Si vre se te objektif ou, apa w mande chans, apa m te mande chans? Oh! Oh an! Sa m kòmanse fè a bon David B pandan se tan lè w nan live w ap enkrimine m? Non, non, ou menm, ou menm ki. Ki di m fè peyi a mal, m fè mizik a Izo, epi w di m kòmanse fè l. Non, anben, e wè, sa w sot di m, ou fè m konnen m se yon chantè gouyad, ou ban m frap, m t ap gade w nan je, Non, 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 David B. Ou fèk di mwen kòmanse fè chanjman an pa rapò a mizik m fè a Izo a. Mwen ki te mande Matisan. Epi mwen fèk tande voice ou ki di m mwen fè peyi a mal, fè mizik a Izo. Non, ou di ke m t ap fè rap kreyòl mal. Mwen di w anben w fè peyi a mal paske w chante a yon moun k ap touye moun, yon moun k ap kidnape moun. Epi men ou di m ap fè peyi a byen paske. Enben, tande, m ta pral fè pa w, Topson. Anben w pou si m ye. Ou pale mal de mwen lè m ta pral pale mal de ou, m ta pral pale dous de ou. Non monchè, pa gen sa bro. Negatif. Yes of course, liy ou pran bon. Pwochte sa pou misye. Mande, hey. N ap bloke kè m nan etchenmay, n ap bloke kè m. N ap bloke kè m. Oh, n ap bloke kè m nan etchenmay. Ah, ou fin kraze bouda m, m t ap vin bere w. M t ap vin bere w. Ou fè gwo pòs ou kraze. Èske mizik la bon David B? Èske mizik la bon? Ki mizik? Vin pran l. Vin pran l. E, bien sûr que oui. Yes, li bon. Oh, bro, e sa m te fè ak Izo wi, m al mande l padon, Izo, tanpri cheri m, bay peyi a yon chans. Si se de twa kidnaping w ap fè, fin fè l met kòb nan pòch ou, rete nan yon ti kwen, bay peyi a yon chans. Ou menm ou fè l mizikalman. Debloke Matisan pou mwen silvouplè. Sa yo, ann mande chans a gwo. Men David, men poukisa w pa t moute nan yon live ou te M pa t ap di l, bon, bon, gentan, ou ban m frap m ou twò m ka ba w frap tou. Ou konn W al nan move kote a m fout ou frap tou. E jodi a m ba w frap la wi David B. Enben, m ba w frap la tou. M ba w frap la tou. Mwen gen paj biznis wi, m ap gade w nan live wi, k ap ban m frap wi. E bon, ban m frap, m ba w frap tou, bòs. M ap gade w nan live Doggy ki di konsa, oh, mwen gade nèg yo k ap di, yo se batoman, y ap bay matoman, yo fyè bay matoman. M ap gade David Bin di, mesye, pa David Bin sa m apresye, m fè live a David Bin, mesye, k ap konsa. David Bin bagay yo pa jwèt non papa, pawòl ou vo lò wi frè. Ou kapab ak valè menn. Je sais, mwen kounya men sa m vle baz. Men sa m vle. Nan jan peyi an, gad yon dènye mizik Izo soti la. Pou di Bondye pa ta chanje kè l vre Seyè. Konfesyon l anndan yon legliz la. Oh Jezi, ala kontan m ta kontan. M t ap di Bondye mèsi wi. Bro, ou konn sak fèm mal? Jounen jodi a, si moun pral pran imilyasyon sa yo Sendomeng, Izo pou bokou, ganstè yo pou bokou, se pè moun pè peyi an ki fè Dominiken ap imilye n konsa. 20 ans de cela, Dominiken te konn vin konyen. Premye espanyòl mwen pale, se manmi Titia pa la casa. Dominiken te konn vin konyen lakay mwen pou 20 dola. Kounye la, ganstè fè peyi a, moun pa ka desann anba a. Jodi a si moun ap pran imilyasyon Repiblik Dominikèn, Izo pou bokou. Ti Lapli, ensi de swit. 400 Mawozo, Vitelòm, yo tout. Se yo ki rann peyi a envivab, ki fè moun oblije pral pran imilyasyon lòt bò a. Si nèg yo bay peyi a yon chans, moun ap desann, dyaspora ap desann, li pral envesti lakay, l ap tchuip lakay, rès mayo l a, rès pantalon.